Angajman se yon grenn mo, men ou bezwen l pou fè rèv ou, vizyon w ak nenpòt pwojè w tounen reyalite. E se angajman sa ki fè jounen jodi a 91 pwojè kominotè pou yon total 77 milyon goud rive jwenn lavi atravè Konbit pou Chanjman. E se li menm tou ki fè Fondasyon Digicel lanse sizyèm edisyon, sòti 11 me pou rive 22 jiyè k ap vin la. Sa fè 15 an Fondasyon Digicel pran angajman pa l la. E ou menm, ki angajman w vle pran? Se moman pa w. Soumèt on pwojè kominotè nan Konbit pou Chanjman. Pwojè òganizasyon w nan ka nan domèn sila yo, lapèch, aksè, lagrikilti, ledikasyon, lakilti, elatriye. Nan magazen Digicel ki pi pre w la ak sou sit fondasyondigicelhaiti.org, se la a w ap jwenn fòmilè pou w aplike. Angaje w jodi pou chanje demen.